Ou lage m atè osi ba. M pa wè devan, m pa wè. An 2005, m kite, an 2015, m kite Pòtoprens, m di m ap tounen ankò nan Lyankou zòn ki pa gen non, pou m al ede jan yo te ede m nan pou yo mete non devan m nan, devan non m nan. Pou yo mete 2 R la devan non m nan. M tounen, m ranmase pakèt mwen, m tounen Lyankou. M ale la, m fè klinik mwen, Ariel Henry. M fè laboratwa mwen, famasi m. Mwen konstwi kay mwen. Ou konn sa w fè m? Ariel Henry. Ou konn zòn m ap pale w la trè byen paske se la Ti Rivyè yo di m ou soti. Bon m menm tande menm wi, gen ouidire ki di se Savyen menm ou soti. Bon, sa te ka pèmèt m konprann yon seri de bagay men m pa konprann toujou paske se pa lojik pou mwen. Ou konn sa w fè m? Ou kraze klinik mwen, ou kraze laboratwa mwen, ou mete dife nan famasi m, ou kraze kay mwen. Epi w charye m sou do w, ou vin lage m nan poubèl kay blan. Sa w te bezwen fòme m fè? Ou pa t ka kite m nan labou kote m te ye a, ou pa t ka kite m atè plat kote m te ye a, ou pa t ka kite m san non. Petèt la m te ka aksepte. M te ka akomode m trè byen. M te ka pran kay blan w nan tankou yon delivrans. Men m kase ze a deja Ariel Henry. Ou ede m fè omlèt la deja Ariel Henry. Ou pa ban m chans pou m manje l. Ou pa ban m chans pou m menm pran sant li. Pou m pa twò long avè w Ariel Henry. Sa k ba w djòb sa menm? Travay sa a w ap fè kounye a la, travay de disparite sa a w ap fè la. Kote ke w siyen e a men w ap travay toulèjou pou fin avèk peyi a, pou fin a pèp la. Sa k ba w djòb sa a? Sa yo ofri w menm nan djòb sa a? Yo ofri w milyon? Ki kote yo kenbe w? Ki kote y ap peze w? Yo kenbe fanmi w an otaj? M pa konnen. Se ou k pou di m. Kòman sa? Yo kenbe boul kè w? Oh, kòm m tande non w site nan asasina Jovenel Moïse. Se la a? Se grenn zanno sa w gen kay òfèv? Ki fè ke w aksepte ap fè travay w ap fè a la? Detwi moun ou fin konstwi yo? Detwi peyi ou t ap ede konstwi a? Ou konn sa m vin fè w konnen, Ayiti gen plis pou l ofri w wi Ariel Henry. Ayiti ka rekonpanse w wi. Odela de sa w panse wi, odela de sa yo ofri w wi, Ayiti gen plis pou l ba ou wi. Ou te yon nonm Ariel Henry. Ou te yon nonm, yon gason konsan, yon gason konsekan. Chwazi pou mouri an nonm. Chwazi pou mouri an gason konsekan. Chwazi pou mouri an gason konson. Peu importe sa yo ofri w la. Peu importe si se menase yo menase vi w. Vi w pa vo anyen ankò la. Dezole m ap di w sa konsa, se la verite. Vi w pa vo anyen ankò non. Apre w fin fè djòb la, vi w ap pase pi mal ke w fatra wi. Alò ou aksepte pou manman w fè w an nonm, li goumen avè w, li mete w kote w ye a. Alò kote w te ye a? Mentnan ou chwazi pou mouri an fatra? Ou dakò pou te moun? E kounye a ou chwazi pou mouri an choz? Mouri a onè. Paske nan stad ou rive la, m dezole pou m di w sa. Se pa chemen prizon w ap pran chèche la. Se chemen lanmò. Petèt ou ka sansib pou vi w, ou panse vi w vo kèlke choz, eksetera, w ap bat pou sove lavi w. Men vi w pa vo anyen ankò, m di w sa. Paske gen le karma existe. Menm ke blan an pa ta fin avè w, menm ke pèp la pa ta jwenn avè w pou l detwi w, ou tou ou detwi deja. Donk, fè yon dènye ak ewoyik, kanpe di mwen Ariel Henry, m ne an nonm, m grandi an nonm, m ap mouri an nonm. Swiside tèt ou. Bay peyi a yon chans. Paske peyi sa a, ou panse ou ka kontribye nan destriksyon nan peyi sa pa ka detwi. M vin di w sa jodi a. Menm ke w wè w pran m jodi a w lage m nan poubèl kay blan. Men w pa ka fè sa Ayiti. Paske Ayiti se lonbrit mond lan. Se limyè mond lan. Nou eklere mond lan deja. Nou retire mond lan nan tenèb esklavaj deja nou mennen w vè la limyè de la libète. Donk se nou ki ti lanp k ap klere pa mond lan. Ou pa ka detwi Ayiti. Pa kwè sa yo di w lan. Ayiti pa ka detwi, se tèt ou w ap detwi. Paske ban m di w, ou wè si w detwi Ayiti, ou detwi mond lan. Se tout mond lan. Yo pa rekonèt sa, men ou menm nan kapasite m konnen w genyen antanke newochirijyen, m konnen w konnen ke Ayiti se lonbrit mond lan. Ayiti pa ka detwi. Sa yo antrene w ladann nan, kite l paske w pa ka fè l. Djòb sa w pap ka fè l. W ap fè nou soufri vre. N ap soufri jiskozo. Men n ap kanpe pi djanm. E se nou k ap fin avè w. Se Ayiti k ap fin avè w. Alò ke menm Ayiti sa ou pran chemen pou w fin avè l la ki k ap fin avè w sa se si. Si w repanti la, si w renonse, Ayiti ap rekonstwi w wi. Ayiti ap redore imaj ou wi. E menm lè w ta mouri, ou ta ap antre nan listwa, non w t ap antre nan listwa. E menm nan lòt vi a, Ayiti t ap rekonpanse w. Paske Ayiti gen plis pou l ofri w ke sa yo ofri w la. Alò, fè sakrifis iltim nan. Paske lontan w ap fè sakrifis, ou fè sakrifis, ou pase lekòl. M konn, m konnen m pase nan bagay la tou, m konn sa rele etidye medsin. E m panse ou fè etid ki pi di pou mwen, paske mwen menm se pedyat, ou menm ou se newochirijyen. E tout moun konnen sèvo sa, etidye sèvo sa, kòman bagay la difisil. Ou fè tout sakrifis sa yo deja. Ou fè sakrifis kote ou al nan klinik ou, w ap bay moun lavi. Mwen m tande pasyan, ansyen pasyan w k ap temwanye di w pa t konn sa rele lajan. Se jis opere moun nan lè di kote pou peye ou di w pa konn bagay konsa. Donk ou te konn kite lajan w, ou sove lavi ou pa menm kite, ou pa menm pran lajan. Tout se gwo sakrifis ou fè. Ou fè sakrifis lè w sot nan klinik ou tou fatige, ou sot nan operasyon tou fatige, ou vin kanpe devan m nan fakilte de medsin pou w ansenye m la newoloji pou w fè m vin medsen jodi a. Wè valè sakrifis ou fè. Alò, ti sakrifis sa a, jis rale kò w bay peyi a chans kote pou l pase a, li pa anyen non devan sa w fè deja. E w ap rekonpanse grandman. Si yo pa t janm di w sa, mwen m vin di w sa. Mwen, Doktè Anne Sidor Vilma, ou mete doktè devan non m, Ariel Henry. Epi fini ou fini, ou retire doktè a, ou mete Sentanis devan non m. Èske w fyè de sa? Ou dakò pou byen pou byen kòmanse e mal fini? A wi, se yon mal fini w tounen la. Alò ranmase karaktè w. Kite peyi a mache paske w pa ka detwi l. Yo ba w yon misyon enposib. Yo ba w yon misyon pou w detwi tèt ou pou kont ou. Y ap fè w mouri an chyen. Y ap fè w mouri an fatra. W ap pèdi tout onè ke w pèdi deja. W ap pèdi plis ankò. Fè dènye ak ewoyik la. Pase. Ale. Kite peyi a vanse. Bay kad yo yon chans pou yo soti nan poubèl kay vwazen an. Pou yo retounen lakay yo nan peyi yo. Pou y al moun paske peyi yo travay deja pou fè yo moun. Ba nou yon chans. Bay Ayiti yon chans.